Atann, baz, atann. Pou yon rèv, m ap esplike m fè madanm ou kite w pou sa epi sou mwen w vin moute. E jis nan aprè w vin di yon rèv ou fè men m pa renmen l baz. Atann, jis ou te tande m ap pale w al. Ou pa serye menn, ou pa serye menn. Jis ou mal, ou jis mal tande yon bagay menn. Ou wè pale w ap pale la, talè w pral konnen. Talè w pral konnen. Wè, bagay m pa janm fè, achte kredi nan men m, m pa konnen m di w. Madanm ou kite w menn. Ou pa konn poukisa madanm ou kite w. Sa yon taktik li anplwaye menn. Kòman poukisa l kite m? Ban m di w menn. Sa k gen la kap ey arete arete. Kite m, ou mèt kite m m fann misye wi, ou mèt kite m. Se kwè e 2 jèn timoun nou ye, 2 jèn ti gason nou ye poukisa nou ka goumen. E sa w wè misye fè menn, misye ap pede mache di madanm mwen Sa m fè baz? 2 jèn gason nou ye, nou pa kab goumen nan lari kòmsa, si nou gen yon pwoblèm nou ap ranje nou. Epi kòmsa pou nou konnen kòman pou nou ka jere sa. Se pa nan lari pou nou ap goumen. Epi tou, anfèt, se pa bon. Maryaj sa rive sou mwen la m pa gen yon goud non menn. Tonton m te banm yon ti bagay m gentan depanse l menn. Bon la m pa wè sa pou m fè. Sa m dwe fè la menn. Wi depi yè m pa wè Landy bagay sa yo sanble m ta dwe fè yon vire menn pase m bezwen kòb. Bezwen kòb nan moman sa yo la. Se menm slider m pa gen kontwòl misye menm menn bagay yo bagay yo enpe flat. Bon sa m ta dwe fè la. Bon, mwen pran lari a non menn, pase nèg pral marye, nèg pa ka chita, ou konprann. E tonton m fin ban m yon ti kòb, m pa kwè misye ap ban mwen ankò menn. Nèg yo rele pè briganday sa, hum, Bondye k fè l pa gen pitit. Stil ou deja. Yo baz tenten wap pale la. Ah men ok. E ou k fèm nan dezyèm a madanm mwen la menn. Ou pa fon bagay on fanmi pou. Yo, madanm ou anplwaye taktik poul kite w baz. Taktik? Taktik Ah men ok. Map fè w esplike m taktik la. Map fè w esplike m. Fè l esplike w li baz. Map rive sou ou wi. Map rive sou ou. Map rive sou ou bòs. Ou gen chans zam nan te pa avèk baz. Ah men ok. Ok. Ras kolonèl. Se tout sa menn Edner fèm pran nan cho sa menn. Edner wi menn, misye al pale tenten, m di misye pa al pale bagay la menn al pale li menn. Sak pase w la menn? Kòman misye ap vin pale avè m konsa la? Kòman te vle m pale avè w baz? M di Edner cheri m vin kote w tande kaka yo ban m di w baz baz. Sa m te voye w al di Slader mwen menm. Kòman sa sa w te voye m al di Slader? Fè Slader kwaze avè m, fè Slader vin ranse avè m. Wè avè w baz. Se pa ton dam m ta kraze misye pou ou frè. Ou fou menn, enben pou prizon menn. Epi tou lè fini pou Slader ta kite w ba l kou. Ou wè se pa patnè ou te ye baz. Jodi a anbilans ki tap vin pran w la wi. M pa t di w al di Slader okenn pawòl mwen baz. Gade poze w tande bòs. Poze m? Ok baz. Sèl sa m di w baz. M pa ka konprann nèg sa yo menn. Nèg la rete l ap pale on pakèt tenten, kòmsi l sot kote l soti, l bezwen vin gate zòn. Monchè, nèg sa yo finalman, m pa ka konprann yo menm. M panse ou jwenn yon solisyon avèk bagay sa wi. Ah la makomè, pa gen solisyon non. Misye konn kontinye a sòti toulejou. Misye nan lari. Sa w di m la? Toulejou misye nan lari, m pa wè kote l ale. Piga misye nan renmen li non. Hey, men w sa makomè w ap di sa, m pa reflechi a sa. Petèt sa vre wi makomè. Ben wè, petèt sa, paske fò w chèche konnen si e pa nan renmen li ye, si w wè li ka sòti san l pa di w kòmsa, fò w chèche konnen. Ou konnen sa w di a fe gou makomè, petèt Richie nan gen ti mennaj deyò l pa ka di w, ou konnen timoun mentnan yo pap di w, pa pale ba w makomè. Fatige sa fè m poko janm vini an wi. Ah e pa dat ou mete m tann ou la non pitit. Wi pitit ou bezwen m anpil. De ti nèg la m wè nou pa janm wè l. Wi sista e pa m pa janm tande ti nèg sa li te di lap rele m pa tande l mwen eseye aple l mwen aple l m pa jwenn li. Fò n fon mwayen kanmenm nou pa ka rete chita konsa non paske lajan nou deyò. Timoun kounya yo yo pa di moun lè yo renmen ankò se petèt se nan lari yon moun ka di w ou menm ou pa gen chans sa pou moun vin di w ou wè l nan lari ap pale epi ti gason anfèt se kòmsa yo pa di moun ankò non yo pa di moun fò chèche konèt pou. Non m ap fò m mete m ap eseye siveye sa pou m wè paske toulejou Richie pa la e fò m twouve yon solisyon a wi a mwen ou konnen timoun Cayenne. Se kòmsa. Yo tèlman, menm si gon kopen deyò, li pap diw. Li mete kò deyò pou wè si Mitchy se pa kèk kopen li gen deyò. Ou konnen timoun, ou konnen timoun sa yo kòman yo ye makomè. Ebyen vwala se sa. Ou pa oh, e matmwazèl mentnan yo panse yo matmwazèl e poutan. Pwoblèm yap chache bay paran. Pwoblèm. Ou menm ou deja pwoblèm deja. Nan la fòm fè atansyon avèk misye. Fò chèche konèt pou. Non. La map fè atansyon avèl, map fè pou atansyon, map mete siveyans paske si toulejou deyò, se pa nòmal. Ou gen rezon makomè. Ah. Franchman, timoun yo vrèman degoutan nan sans la paske si w wè l timoun nan ka sòti li pa di w men Mitchie menm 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 vrèman machin li ka sòti pou l pa di w. M pa konprann anyen makomè, m pa konprann anyen, m pa konprann anyen. E lè m pale ba tifi a, m pa konprann anyen. Epi mete kò deyò pou wè si Mitchie Anben sa m pral fè makomè. E pa kèk kopen li gen deyò. Ou konnen timoun, ou konnen timoun sa yo kòman yo ye makomè. Ebyen vwala se sa. Ou pa oh, e matmwazèl mentnan yo panse yo matmwazèl e poutan. Pwoblèm y ap chache bay paran. Pwoblèm. E ou menm ou deja pwoblèm deja. Bon makomè, ou konnen m konn met zafè m p ap rete bokou non. Ah bon deja? Wi, non, m ap danse makomè. Ou konnen m byen kontan. M pral antre la pitit. Ou konnen tifi a deja ban m pwoblèm. Ou lage m long konsa makomè. Ah, men makomè, ale non makomè. Ebyen dakò makomè. N ap pale? Dakò. Ok makomè. Bon m di l se avè w m ye deyò a, bon poukisa l pa di m anyen. Men l di m lè m ap soti pou m di l pou m pa tèlman rete nan lari a. Men vwala lè w ap soti fòk ou ka di manman w. Pitit piga manman w sispèk ou non, fò w fè entelijant anpil pou pa sispèk ou wi. Paske bon m di w bagay ou konnen si l sispèk sa n ap regle a, bagay la ap pase mal, èske w konprann sa m di w la, fòk nou enpe diskrèt pou n fè sa n ap fè a. E pa manti non pitit. Fò nou fè trè atansyon paske m pa ta vle manman m sispèk mwen. Wi ma chérie, fò nou fè kòmsi fòk nou byen diskrèt pou n fè sa n ap fè pou n ka paske premyèman gen de prèv nou kòmanse jwenn sa fè m di w gen de prèv nou kòmanse jwenn paske si nèg la di m li konnen m pa ta panse si nèg la t ap manje lajan nou konsa sa vle di ke vwala sa vle di ke w ap fè yon mwayen ke pou manman w pa okouran mete w byen diskrèt nan kay la pou manman w pa okouran pa mete w twò sispèk epi lè l fin regle sa se vle l ap fè men pou le moman la manman w pa ka. Nan kay lan jiskaske nou fin regle tout sa nou te gen pou n regle a. Ebyen dakò ma chérie. M te kontan wè w wi ma chérie. Ah mwen menm tou. M fatige m oblije antre la mezon epi n ap fè wout la ansanm kòm nou prèske fè l. N ale. panse li pral pran ti sè m nan la, man, li pral fè l pase mizè. Non, sa pa pase konsa. Si misye panse lè l wè m piti a, li panse piti m ye. Non, fò m jere sa misye. Oh, kèt mesye! Sa pa patnè sa m te wè a Dayou a? Kèt! Kounya misye pral griyen dan sou mwen wi. M pa konn nan griyen dan a vakabon tou. Si w wè l griyen dan sou mwen, m ap vèk nan bouch li. Misye wè m nan wout mwen l ap rele m men. Se ke yo konnen m konn nan griyen dan a nèg mwen. Monchè, m di w vini, monchè, ki bagay timoun w ap fè la? Sa ki gen menm? Yo men, e pa ou avè la man te w t ap fè diskisyon bann skandal sa yo Dayou a man. Atan, pou sa w rele m la menm? Non monchè, m jis rele w men. M pa la pou w ap reponn mwen. Pou sa w rele m pou tout bon men. M pa konn nan griyen dan a nèg men. Yo, m kontan lè nèg ap di m sa wi frè m. M kontan wi frè m. Si w gon bagay ki pi serye pou di m pa fè m fè mizè yo. Non men m jis bezwen konnen sa w ye pou Dayou man. Yo, kisa Dayou ye pou ou man? Dayou e mennaj mwen men, ou pa konn sa men. An? Dayou e mennaj ou men ou t ap fè tout bagay sa yo avan e la man? Ben wi men. Men fanm mwen, mwen la avè w ap di m sa men. Yo, Dayou e kouzin mwen wi man. Bagay tout bon w ap di m la men. Dayou e kouzin ou? Wè, kouzin mwen frè m. M sezi men. Gade yon malantandi. E pa se mwen avan ou t ap pouse kò w konsa men. Men se nòmal men, m pa ka gen yon bèl fanm konsa nan men m. M ta wè yon nèg tankou w avè l pou m pa ta fè jalou men. Yo wè, wè men, se pa t kouzin mwen l te ye. Avan men m t ap manke frape w frè m. Ebyen eskize m men. Ebyen n a pale kouzen m pa rete. Men pa gen pwoblèm. Ok. Ya. Ay. Oh, sa k pase? Pa gen moun sou lari a jodi a. M soti nan pak la, n ap pran ti van, m pa wè moun. Ah, mon Dieu. Bon, an palan de sa, e paske Jay pa janm rele m mezanmi oh? Ou ta di se chans m pa gen konsa? M pa t ap ka kwè bagay sa, m pa t ap ka kwè menm. Hey. Non, non, m pa t ap ka kwè bagay sa. Pou jan mwen fè je dous bay Scott J pou l pa wè se renmen m renmen? Men non, Scott J pa t ka pa wè ke se renmen m renmen l. Pou jan mwen fè ti je dous bay Scott J, toutan mwen fè je dous pou li nou sòti kòmsi m rete kole a li pou l pa ka wè se renmen m renmen l. Men non, m pa kwè e chans m pa gen non. Rete. Apa kounye a m pa ka rete andidan kay la? Lontan lontan m te ka rete. Jan m konnen m te malfektè, bon kounye a men m pa ka rete andidan ankò wi. An men oke, ban m al douvan. M pral antre ofon an la pou m eseye al sou konpitè a la pou m gade kèk nan foto l yo paske mwen m pa tande l, pou m eseye wè sa k pral la. Sa k pase konsa menm? Ti malfwendeng nan vini, l ap di m se tonton l mwen ye. Ti gason kout pitit non. Yo bay fanmi mwen. Pase vizaj m wè l bay la, se pa vizaj on moun de byen. Sa se on fo vizaj. Mesye, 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 mesye. Paske m wè alèkile, m pa ka rete lakay la. Si m rete lakay la, m konnen m pa fiye misye, li ka vin peze kou mwen. Kounye a l bezwen m pase non l sou papye. Ki papye? Konnen l pa konnen si m pa ka defifra.